Wi, ou konnen, ah, monchè, kòmandan. M pa ka apye toujou, monchè, ou konnen m ap pran pwomosyon, monchè. Yeah, man. Maten an la menm, m pral fè tchèk motosiklèt la, man. M pral achte yon gwo moto la, man. Ah, monchè, m pa ka nan nivo sa, monchè. M apye toujou, monchè. Ou konprann? Se sa. Kounye a la menm, m pral achte l, man. Ok, brother. Pa gen pwoblèm. Kòmandan. Kòman sa ye? Eskize wi, kòmandan. Sa k ap fèt, kòmandan? M trè byen, gras a Dye, ou menm? Anfòm, anfòm, wi. Yeah. Ou nan 5è deja? Ou nan 5è deja, kòmandan? Se ki sa k 5è? Bagay la pral grav, wi. Oh, ou pa konn sa ki 5è la? Non. Enben, kòmandan nan erè. Ou pa konn sa 5è ka fè nou tout fè lajan, tout moun fè lajan nan moman ou pa nan 5è? M pa ladan l, non. Waw, w ap fè erè, kòmandan. Se yon platfòm ki vini. Sèl bagay. I gen plizyè plan ladan. I gen plan 35, i gen plan 70. Sa vle di si w envesti 35 dola ameriken, apre yon mwa, y ap ba w 42 dola. Men si w envesti 70 dola, apre yon mwa, w ap gen 84 dola ameriken. Ou pa ladan. M pa ladan. I gen plizyè plan, i gen plan 520, i gen plan 1500 menm, wi. Sa fè konsa, kòmandan. Atye, kòmandan, bon nan erè. Ou pa nan 5è? M pa ladan. M te dwa pale de moto, pandan w ap vini la, kòmandan. Mwen, m konseye w rantre nan 5è. Kòb sa, envesti nan 5è, apre yon mwa, men yon machin w ap achte, kòmandan. Tout bon, wi, ebyen gen anpil avantaj. Oh, si gen anpil avantaj, kòmandan. Kaka k pral voye. Si gen anpil avantaj, wè, i gen, bon, i gen plan 1500 an. Kòm ou di ou pral achte yon moto, ou ka fè plan 1500 an. Kòman? Konbyen kòb la koute? 1500 an, bon, i nan 37 000 dola ayisyen. Bon, i ka plis, wi, paske USDT a pi wo. Ou konprann? Ebyen, ou konnen apèn m ap rantre, pito m pran yon ti plan pi piti. Apèn m ap, m pako konprann li. Non, kòmandan, bon, yon moto pou achte, kòmandan. Fè plan 1500 la bon pou ou, w ap touche 60 dola ameriken chak jou, wi. Aprè yon mwa, w ap gen tire kòb la, ou ka menm achte yon machin, kòmandan. Kèt. Ebyen. Atye, m konseye w rantre, atye, kòmandan, m konseye w rantre. W ap jere tout bagay, ou ka M ap jere tout bagay pou ou, m ap jere tout bagay. M ap voye link la pou ou, m ap jere tout bagay pou ou. Atye, yon moun ta vole konsa, kòmandan, epi ou di men yon machin m ap ka achte. Men yon machin w ap ka achte, wi, kòmandan. Aprè yon mwa, 2 mwa la, men yon machin w ap ka achte, wi, kòmandan. Ou di, ou menm ki di. Oh, epi se yon moto m ta pral achte, ebyen, men 57 000 dola. 57 000 dola. Kenbe. Li pa kont. Bagay la pral grav, wi. 57 000. Sa, ok, li pa kont? Li pa kont, men mete sa sou li. Enben, kòmandan, w a rele m, m ap jere tout bagay pou ou. Pa gen pwoblèm. Enben, konnen sa va fin 57 000 nèt. Ok, ok. Men mete sa sou li. Pa gen pwoblèm. Ou menm ki di, wi. Ah, m pa gen pwoblèm ak ou, kòmandan. Men pa gen pwoblèm, kòmandan. N ap jere tout bagay, wi. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ah, kòmandan pa nan seri, mesye. Koulangèt! Sa se ki ap fè m la? Kaka k pral voye. Gade koze. Wi, wi, wi. Jèn gason. Kòmandan. Aplikasyon an pa vle moute maten an, non. Kòmandan, genlè nèt la pa, m pa konprann, m pa. Nèt la pa janm pa bon, non. Bagay la pral grav, wi. Nèt la genlè nèt ki pa bon, m vle pa moute. Nèt la genlè pa, li ka gon ti pwoblèm. Nèt la pa janm pa bon. Li gon ti, genlè gon ti mizajou k ap fèt nan aplikasyon, kòmandan. Kòman, kòman, kòman? Genlè gon ti pwoblèm, paske mwen, menm mwen tou, mwen pa vle moute non, kòmandan. L ap pi grav toujou. L ap pi grav. Kòman? M pa konn sa k ap pase, kòmandan, konsa. Kòman w pa konn sa k ap pase a? Vini, m pale. Kòmandan! Flank ou la. Fon bagay mwen non, kòmandan. Vakabon. Ou fè m pèdi kòb mwen, e pa fòt mwen non, kòmandan. E pa fòt mwen. Motosiklèt, m ta pral achte ak kòb la, ou te tande lè m t ap di sa. Kòmandan. Ou fè m pèdi kòb la nan vagabon. E pou kilè m la, kòmandan? Pou kilè m la? Pou kilè w la, ou la, w ap lage lè sekirè tounen.